M di, Bondye, se pou w kenbe m nan levanjil, pou dyab pa ka gaspiye lavi m tou. Fè m son vrè kretyen pou dyab pa ka gaspiye lavi m. Ebyen, se sa k kenbe m nan levanjil. E sa k fè m toujou di yon moun, lè w se kretyen, bat pou bay bon egzanp nan levanjil. Paske gen moun se ou k koz yon moun pa vle konvèti. Wi, gen anpil moun se yo k fè moun non payen pa vle konvèti wi. Tèlman yo wè bagay sal w ap fè. Lè w bay move egzanp, ou dekouraje moun konvèti. Men lè w bay bon egzanp, gade defen Ajiman, pou l te konvèti, se pou sèvant Bondye li t ale pou l te manje. Lè li pa ka manje sèvant lan, sa li fè? E pa Jezi li pran. Se pou m ka montre w enpòtans ou genyen lè w se kretyen. Ki jan de moun ou ye lè w ap fè levanjil, si w pa t konn valè w, se pou w chèche konn valè w. Paske tout bòkò, tout mango ki konvèti, y ap temwaye, yo montre w yon kretyen pa nenpòt ki. Pandansetan, ou menm, ou pa respekte moun Bondye fè w ye a pandan w nan levanjil. Lè w kretyen, regle afè levanjil ou. Lapè Bondye avè w, wi. E mwen, tout moun ou tande on moun pa t ka detwi, se moun ki gen Jezi. Sa fè mwen, lè m pa t konvèti, afè bagay levanjil se bagay pa t vle wè ak je. Depi se konplo sou do levanjil. Pase m te gon kalfou devan lakay mwen, gon madanm ki te rann on espri m te genyen nan kalfou sa, lafi enposib. Chak katrè di maten se pou li vin preche. Ou mete kou ranvwa kounye a li vin preche sou ou. Kan li fin preche sou ranvwa, ranvwa gate, lapè Bondye avè w. M te jwenn madanm sa te nwi m twòp. Li te nwi m twòp. Depi fè katrè di maten se pou tande pinga w gaspiye tan w, viv jodi a pou dènye jou, anplwaye talan w yo byen, nou tout pral jije alafen. Lè m wè m konte sou nenpòt 21 lit espedisyon, misye pa janm gen anyen. Pou ale depoze bagay pou li, li pa gen anyen. Lè m wè li pa gen anyen, m di fò m jwenn bout misye han. Kounye a m ale m adrese espri k rele Ti Bichèt. Espri sa li mache anvan. Ou ka rete konsa li mèt se lajounen. Epi w on ti van, li pa gwo, li pa mache nan gwo van, nan tanpèt. W ap on ti van byen poze ap pase, epi w on bann ti pay avèk on bann ti pousyè ap vire. Epi pandan ti pay ak ti pousyè ap vire, epi w wè y ap mache, y ap mache, y ap mache, y ap mache. Lè w wè y ap mache, y ap mache, y ap mache a, ou wè y mache lwen. Se kote yo voye y ay pran moun nan, e la l a pwale. Lè w wè i mache, i mache, i mache l ale. Enben, i gen kote i pase, si jwenn rad moun tann, ou wè i pran rad la l avè yo. A vle di se yon dyab ki renmen pran avèk revè. Enben, se dyab Ti Bichèt m al adrese. Lè m al adrese Ti Bichèt, Ti Bichèt di m konsa, Èske ou pa fè espedisyon nan dèyè? M di Ti Bichèt wi, m gentan ba li deja. Li di m konbyen w ba li, m di m bay 21. Li di enben li menm li pway wè kiyès misye ye pou misye pa ka mouri. Lè li di li pway wè kiyès misye ye pou misye pa ka mouri, li di m ranje djakout li pou li. Tout sa li mande m pou m mete, m mete tout nan djakout la. Men m di konsa, kalfou kote m apway mete espedisyon an, misye pa ka pa pase la, pase toujou genyen yon priyè midi nan montay la, li pap pa al nan priyè a, se nan kafou sa may tande pase se la lap pase. Li di pa gen pwoblèm. Pandan li di pa gen pwoblèm nan ale, nay tann misye la. M rive m depoze espedisyon an, ti djakout la, la ye a, m depoze tout bagay. Lè m fin depoze yo, men lè espedisyon an se lè midi. Misye ap pway nan montay la a midi. Nou rete la nap veye. Lè m gade m wè machin ap vini zòn bò lopital. M di Ti Bichèt, men machin nan. Li di wi m gentan wè. Epi ti van avèk ti pousyè a kòmanse ap vire. Tou piti, li mache kontre machin nan. Li mache kontre machin nan. Lè li rive sou machin nan, se gade m gade m wè van pran machin nan voup, epi van monte a machin nan. Tout moun kòmanse ap rele nan zòn nan, anmwey Bondye gad yon aksidan. Men gon poto limyè, m ale, m kanpe dèyè poto limyè a, jis pou si machin nan ap tonbe, pou l pa vin tonbe sou mwen. Pase tout moun zòn nan kwè jan machin nan ap vire, tout moun zòn nan ap rele anmwey. Pandan y ap rele anmwey Bondye gad yon aksidan, mwen menm m oblije m ap rele anmwey Bondye gad yon aksidan. Pandan y ap di Bondye pa kite moun sa mouri, mwen m ap di Bondye pa kite l mouri. Konn poukisa? Pou yo pa sispèk. M nan kalfou a, men kwi men bagay. Si tout moun ap rele gad yon aksidan, yo wè m ap ri. Mwen pandan m ap di woy Bondye gad yon aksidan pa kite moun sa mouri a, nan kè m m di m pran w wi pase machin nan gentan anlè. Men tout moun zòn nan ap kriye, mwen m oblije m montre m ap kriye tou. Lè m konnen machin nan ap chavire, 4 kawotchou anlè. Lè m gade machin nan tonbe, blokoto, bow! M konnen se moun k ap rale l met deyò. Machin nan tonbe sou toule 4 kawotchou l dwat. M konnen menm si machin nan tonbe sou toule kat kawotchou, li pa chavire, m konn kou li pa ka pa kase pou jan machin sa vire anlè a. Lè tout moun ap avanse, m konnen moun k ap wè l ale, li met deyò. Misye ouvè pòt li, paw! Lè l ouvè pòt li, gade kò li, wè li pa gen anyen, li gade kawotchou, li gade vit yo, epi li leve men l anlè. Lè li leve men l anlè, l ale l ouvè pòt machin li pou l monte. Tout moun ki t atè k t ap rele Bondye gad yon aksidan. Yo di, an ou pa mouri nan aksidan sa, sa w ap sèvi a w mèt sèvi l fò. Mwen menm tou m di, a, sa w ap sèvi a w mèt sèvi l fò. Pase si w wè ou pa mouri. Li di se sèvitè Bondye m ye, se nan priyè midi m pwale, Bondye pa t ap kite lavi m gaspiye. Li monte machin li, gaz kole l ale. Nan kè moun yo, kè m ap dechire. Ou konn wè lè w byen ak yon moun, moun nan ipokrit. Lè w gon pwoblèm, l ap ede w priye, epi nan kè l ap rejwi. Enben, se konsa. Li monte machin l ale. Lè li monte machin l ale, kounye a m di Ti Bichè, sa k pase? Li di, ou wè, si m pa tiye misye la jodi a, nan espedisyon sa, li di, ou wè, mwen menm ki dyab Ti Bichè, li di kounye a e pa mwen k dyab la, kounye a se misye k dyab la. Misye poko, nou poko bliye l non. M di enben bon, dyab ki te voye m leve mwen, m pral pote dosye a ba li. Men tout pwoblèm nan, se pou li pa lonmen non mwen. Se paske l ay temwaye nan montay la wi. E ou konnen gen moun ki renmen mande koze. Pandan li bay temwayaj la, gen kèk moun ki ka pran aday, fouyay mande koze. Se poutèt sa m ap bat pou nou retire l pou pa gen tras. Enben, lè kounye a li vini, m esplike dyab la, m di l lè li te voye m leve mò a, men kisa k te pase, men kisa k te pase. Pandan m di men kisa k te pase, men kisa k te pase. Li di, kisa w fè? M di, mwen m bay 21 kout espedisyon. Ti Bichèt bay youn fè 22, anyen pa mache. Li di, an tout espedisyon sa yo, misye pa gen anyen? M di, non. Li di, enben, li menm, li pway konnen ki moun misye ye pou misye pa ka mouri. Li mande m non misye, m bay non misye. Li rale misye nan terin li pandan li fin site non l 3 fwa. Misye parèt, li di, men misye parèt la nan terin nan. M di, li parèt, men m kontan. M konnen n ap tou pran misye. Pandan misye kanpe, l ap kontwole misye, sa k fè m toujou di yon moun, bat pou fè bon levanjil. W ay sere legliz, dyab konnen w ay sere legliz. Li konnen w pa kanpe sou anyen, se sou blòf ou ye. Enben, lè li rale, li di w konn sa k fè, tout espedisyon w fè dèyè misye, misye pa gen anyen. M di, kisa l ye? Li di se yon erè w fè. Men mwen m panse se lè m ap adrese ranvwa yo oubyen espedisyon yo m fè erè nan demann yo. Li di m si w te bezwen tiye jèn gason an, li di se depi lè ou wè li te fèk fin fè djòb la pou wè pou w te tou touye l. M di e kounye a sa k pase? W a pale tou. E se sa k fè m te gen pwoblèm ansanm avè l. Menm sandal nan pye l soti, vye megafòn li gen chak maten pou vin reveye m nan kalfou a. M leve, m leve gwo wòch. M di se jwenn ou te jwenn pou te vin pale la chak maten. Lè m kòmanse trennen l, m mache avè l, trennen l. Kounye a se lè m rive, m pral fè l di beniswa Letènèl pou l respekte peristil moun. Avan m antre avè l, m di se la k legliz la, leve men w pou di beniswa Letènèl. Kounye a se lè m ap trennen l vini, pase li pa ka pale, pou m desere lans lan, pou m ka fè l di beniswa Letènèl. Lè m gade, m wè se lans lan k ap vin jwenn mwen. Lè m trennen, m konnen li dèyè. Lè m vire je men kòd la, kote manzè? Manzè disparèt nan kòd la. Lè l disparèt nan kòd la, m di Chela, kote li? Chela di te kwè li te nan men w. M di men m pa wè l non. Chela di li pa wè l tou. M di kèt sa k pase? Nou pa wè madanm nan vre non. Gade tout kote n pa wè madanm nan, m di ann al nan kalfou a. Moun yo lè m rive nan kalfou a, madanm sa pran dife nan kalfou a. Sèl chante l ap chante, yo vann li kay malfektè, Letènèl pa ba li. Yo vann li kay Mari Michèl, Letènèl pa ba li. Pandan l ap chante, y ap rale bak. M pa vanse, m di wouy! M di demen si Dye vle nou mele. Nou lanse l nan samdi nan dimanch legliz. Pou madanm sa pral rakonte koze sa legliz. E m di se tripotay yo ye, yo pa pral rakonte. Mezanmi, madanm nan pran dife. M ale kot dyab la k te ban m lans lan. Kan m rive, li kòmanse ri m wi, li di kot madanm nan. Wi. Li di te kwè m te di w lè w pral lanse l, pa kanpe anfas li. M di m pa t kanpe anfas li non. A vle di, vrè kretyen an, se pa sèl fas ou k bay dyab pwoblèm, do ou bay dyab pwoblèm, agoch ou bay dyab pwoblèm, adwat ou bay dyab pwoblèm, tout vire w, tout tounen w bay dyab pwoblèm, lapè Bondye avè w. Enben lè li di m te di w pa kanpe anfas, m di non m pa t kanpe anfas. Li di enben w pa t kanpe anfas li, e kote li? Li di kounye a demen si Dye vle, li pral rakonte, epi l obsève nou. Li di, te kwè m di w, jan de moun sa yo, pinga nou rate yo. Lè nou rate jan de moun sa yo, lè y ay kanpe pou yo temwaye, se wayòm Satan k ap febli. E sa k fè, lè w se kretyen, gen bagay Bondye fè pou ou, ou pa ka pa temwaye lapè Bondye avè w. Pa ret avèk bouch ou fèmen. Li di se fòs yo ki febli lè madanm nan ay temwaye. E madanm nan ay temwaye vre. L ay mache pale vre. Nou t ay lanse l nan kalfou a. Monchè, e lè w wè bagay sa yo pase, wont nan pou ki moun wont nan rete? Pou nou menm wont nan rete. E ki moun k ap pran presyon nan men dyab? Nou menm k ap pran presyon nan men dyab. Sa vle di se jis pou m ka montre w enpòtans ou lè w se vrè kretyen, dyab pa ka gaspiye lavi w nan nenpòt kondisyon. Enben, alafen, madanm nan fè dyab la kite kalfou a vre. Ou konnen li ta wè sa li pran nan kalfou a, li pa ta tounen ankò. Li tounen pou pi rèd. Enben, sèt fwa si, espri an di li p ap rete. Pase madanm nan nwi twòp, madanm nan fè nou pèdi dyab la nan kalfou a. Kè nou gwo pou li, men nou pa ka fè l anyen. Poukisa? Paske li se vrè kretyen. E se sa ki fè, tout kote nou pase, nou toujou ap temwaye, nou toujou montre w lè w se kretyen. E kretyen ki la konprann sa n ap di a. Paske gen bagay ou viv yo. Atak yo lè yo fè yo sou ou, si w pa t gen Jezi, ou pa te la ankò non. Paske yo p ap pa atake w. Men, lè yo atake w, yo p ap jwenn ou. E gen lòt moun ankò, lòt pastè ankò, gen youn ki te ban m yon kout wòch nan pye pandan n te tounen kochon n ay bare yo. Wè, pandan y ap fè sèvis vèy de nwi yo. Tounen twa kochon n ale n ay bare yo. Epi, n ap suiv pou nou wè lè vèy de nwi an lage, si y ap fè moun yo dòmi legliz la. Si moun yo dòmi legliz la, nou pa nan anyen. Men depi moun yo pa dòmi, yo pran wout, n a prale pou n ay bwote. Lè Chela di m nou ta tounen baka pito, m di non. Si se baka e de sèl baka, se mwen avèk Dionis ki kout, ki ka tounen baka. Aprè a, moun wo se wa minwi yo ka tounen. Chela wo, li pa ka tounen baka. M di kanmenm se kochon an pou nou tounen. Nou tounen. Yo lage chans pou nou, yo gon gwo vye lanp kòlmann lontan yo. Yo limen, y ap mache mennen moun ale. Yo devan, nou menm nou dèyè. Men mwen m konnen, yo pa gen kontwòl kochon an. Kounya, lè sa se mwen ki te devan, m ap avanse. Chak yo antre ay depoze moun, mwen konnen kan m wè limyè lanp nan, m ale m avanse kò m pou m ba yo pase. Epi, pandan yo antre nan lakou y ay depoze moun, epi, gon kandelam, m ale m sere dèyè kandelam nan konsa. Pandan m sere dèyè kandelam nan, m ap veye sa k ap vini an, men sa k ap vini an se pastè. Lè m wè l ap avanse, m ale m pase pa dèyè pou m pase anba janm ni pou m leve l. Pou Chela pran youn, pou Venus pran youn pou n ale. Men m wè l bese, mwen m panse se pye pantalon li ranje pase pou mwen menm m panse li pa wè non. Kounye a se lè m ale pou m pase anba janm ni. M santi wòch la tonbe nan pye m, pow! Li di, o non de Jezi, w mèt ale m pran m bon nèt. M te sou kat pye, kounye a m sou twa pye, m kòmanse ap kriye. Lè m ap kriye, m ap kriye, medam yo ap mande sa m gen, m poko ka pale paske m santi souf mwen ap koupe. Pou jan m pran kout wòch la. Kounye a se lè m di yon kout wòch li ban m. Yon kout wòch. A, yo menm y ay fè wout. Y ale. Monchè, kout wòch la boule m. Lè m leve men gwosè pye a. Pye a gwo. Kounye a m pa ka mache. M di Chela, nenpòt moun ki mande w sa m gen nan pye, pinga w di se kout wòch pwotestan. Di se aksidan machin m fè. Pye a men gwosè m pa ka mache sou pye. Tout moun k ap mande sa m gen, aksidan m fè. Enben, se lè pye a fin yon ti jan, m ay montre dyab la. M di w wè kisa pou pwotestan fè mwen, pandan m ay chèche vyann pou ba ou. M montre l pye a, li di, O! Sa se frekan. M di l se yon kout wòch yo ban m. Kounye a, li di m konsa, èske m ap jwenn wòch la yo te ban m kou a? M di m ap prale nan wòch la, m ap prale nan zòn nan m ay chèche wòch la. Mwen egare ke m ye, m rive nan zòn nan vre. Yon kout wòch, se nan nwit m te pran kout wòch la. Zòn nan plen wòch. Lè m rive, m nèke pran wòch, m gade, m di kanmenm, m di se wòch sa ki ban m kout la. M pran wòch la, m pote ba li. M fin fè resèt li ladan l. Li di m, èske w konnen non moun nan ki te ba w kout wòch la? M di non. M di sèl sa se levanjil yo ye. Li di enben ekri non levanjil sèt fwa sou wòch la. M ekri levanjil sèt fwa sou wòch la. Aprè li di m fè wòch la fè 7 jou ap boukannen anba dife. Fè wòch la fè 7 jou ap tranpe anba rivyè dlo. Apre sa, fè wòch la fè 7 jou ap dòmi anba jouk poul epi pote wòch la ba li. M fè wòch la fè 7 jou dife. Dife maten, dife a midi, dife aswè. Aprè, nou pran wòch la, n ay mete nan rivyè. Si m kanpe pou m veye wòch la, paske si dlo desann, wòch la prale, m pa vle pèdi. Lè m ap deplase, Chela rete. Lè pou e pa pou Chela, se pou Jonis, pou veye wòch la. Pou jous 7 jou a rive. M pran wòch la, m fè 7 jou anba jouk poud la. Apre sa, m pote l ba li. Li fin fè sa pou li fè ladan. Li di ale nan legliz la kote yo te fè veye de nwi an. Kanpe isi, voye wòch la vòltije lòt bò. Li di m aprè wòch sa fin travèse do legliz sa. Tout moun k antre nan legliz la, se pou tout mouri nèt. Nan kè m, m di ya kite frekan pou yo pa janm leve men sou bèt nan nwit ankò. M ale vre nan zòn nan, m kanpe, m vòltije wòch la. E m gen espwa moun y ap mouri. Bon, lè m te mande sou konbyen jou moun yo ap mouri, li te di m, fò m ale may konn moun k mouri deja. Lè m rive nan zòn nan, m jwenn yon ti machann k ap fri marinad, sa se lajounen m ale kounye a, paske w konn se ankèt m ay mennen. Machann nan ap fri marinad, lè m rive, m mande achte. Li vann mwen marinad. Li fin vann mwen, m achte ankò. Li ap fri pou mwen, m di met bon ti aransò, met bon ti piman, paske m te renmen marinad anpil. Li fri pou mwen, m ap manje. Lè l wè se bon kliyan m ye, m ap fè l fè kòb, li ban m chèz, m chita. Kounye a n ap bay blag. Epi m di a legliz sa se yon bèl legliz. Li di wi se yon bèl legliz vre wi. M di men yo di m konsa moun mouri anpil ladan l tou. Li di men pa legliz sa ou konn se ankèt m ap mennen. Kounye a li di legliz sa menm yon vye granmoun tèt blanch menm non pa mouri ladan. M di a e vre. Sa w tande a apeti m koupe. M pa manje marinad ankò. Paske se ankèt m t ap mennen. M gentan konnen moun pa mouri. M al pote rapò a li. M di pa gen pyès moun yo di k mouri nan legliz la. Li di si w ta wè moun pa mouri, konnen wòch ou te pran an, se pa li. Li di m kounye a pou w ta bon la, fò w ta ale nan zòn nan, ranmase tout wòch ki nan zòn nan pote ban mwen. Kounye a m ap tounen moun fou vre, m pral chèche wòch yo. Kounye a lè m rive, Chela pote m pote, Jonis pote m fè 3 sak. Pou m soti la avèk yon sak wòch sou tèt mwen, tout fontèn mwen, tout gentan anfle men wotè. M ap trennen sak, m trennen sak, m trennen sak, m trennen sak, m avanse, m ale. Lè n rive, li di l ap pral vide yo yonn pa yonn pou l triye pou l jwenn sant men moun ki te ban m kout wòch la. Li vide, li triye yon premye, li triye yon dezyèm sak, li triye twazyèm sak la. Li di bon, li di m pa jwenn wòch la non. Li di m santi tout wòch yo men m pa jwenn sant men moun ki te ba w kout wòch la nan wòch yo. M di enben kisa m ap fè? Li di enben reziye w pwotestan bat ou yo bat ou nèt. Bon, pa di m pran kou a, m pran kou a pou tèt mwen. E sa k fè lè dyab la ap ba w pwen, li di w jou w angaje men sa pou fè. Lè w angaje ou mèt te rele li pa la. Lè li vini, gon sèl eskiz, ti chans pou w pa mouri, li di w m pa t la. Si m te la, chwal mwen pa ta mouri. Jezi di m avè w tou lè jou jiska la fen di mond. Enben, lè m wè sa moun yo, m di bon, kisa m ap fè? M rete m ap soufri ak epi a pou kont mwen, pase e pa li k pran kou avè m. Men, m vin gen pwoblèm ake Chela ake Joniz. Chela, Joniz, depi yo jwenn yon sè levanjil, yon frè levanjil nan lari, depi yo wè frè sè a pa sa Bib li, yo kòmanse grate m. Yo di men mezi moun la o. Sa di yo te bat mwen. Mwen menm lè m wè sa, m ap fè plan pou m fè pwotestan kale dèyè Chela avèk Joniz tou. Men, aswè a, se sa ki enpòtan lè ou ap viv avèk Jezi. Gen moun yo konn wè n ap fè sin sou yo, yo panse se pa yon bagay. Gen nan yo konn ap sispèk, si se te poutan se konnen yo pa konnen mouvman an. Pandan semèn nan, m a gentan di w kòman m te fè kale Chela, kòman m te fè kale Jonis. Men sa k enpòtan aswè a, moun ki poko gen Jezi, bay Jezi lavi w pandan w ap tande mesaj, pandan w ap tande temwayaj. Se pou w bay Jezi lavi w. Paske se sèl moun ki nan Jezi dyab pa ka gaspiye lavi yo. Demen swa si Dye vle m a ba w temwayaj on tonton ki te vin tiye neve l lakay mwen. Poutèt neve a t ale lekòl, lè li jwenn tonton an, li di tonton an kòman sa va tonton? Sèl pou kòman sa va, w a tande demen si Dye vle, kòman l te vin tiye neve a lakay mwen, pou w wè, pa di m filozòf, m p ap konvèti. Ou ka filozòf men fò w gen Jezi. Aswè a, konbyen moun ki la? Lapè Bondye avè nou. Konbyen moun ki la k konvèti deja? Balanse men w anlè pou kamera syèl la pran w pandan w la. Leve Bondye alelouya. Alelouya. Desann men nou. Konbyen moun ki la k poko konvèti? Moun ki la k poko konvèti k ta vle ba Jezi lavi w, pa manyen nan lakay ou, avanse vin jwenn li. Oubyen si w te konvèti ki te chite, avanse vin jwenn li. Jèn gason, jèn fi, mesye. ejemplo, Etazini, los Estados Unidos, an Chin. En China, Maladi sa touye anpil moun. Esa enfermedad mató muchas personas. Malgre maladi a te pase isi tou. Aún la enfermedad pasó por aquí. Men Jezi fè nou gras. Pero Dios nos ha hecho gloria, nos ha puesto en seguridad. Kowona pa touye nou. La coronavirus no la ha matado. Sa se premye siy. Eso es el primer signo ki montre Jezi renmen w. Que nos ha mostrado que el Señor te ama. Aswè a. En esta noche, m ankouraje w. Te aumento. M ankouraje w. Te doy ánimo. M ankouraje w. Te doy ánimo. M ankouraje w. Te doy ánimo. Pou m di w pran kouraj. Para decirte que fortalece. Tout sa k rive. Tenga ánimo todo lo que te llega. Se pou glwa Bondye manifeste. Es para la gloria del Señor puede ser manifestado. Ou menm k ap tande m la. Usted que me escucha. Swa lakay ou. Sea en su casa. Swa nan machin ou. Sea en el carro. Swa nan biznis ou. Sea en el negocio. Swa nan kwazad ou. Sea ahí en el crucero. Swa nan kwazad la la. Sea aquí en la campaña. M ap pwofite di w sa. Me aprovecho para decirte. Jezi renmen w. El Señor te ama. Gade moun ki bò kote w la, di Jezi renmen w. A su lado, dile que el Señor te ama. Jezi renmen w. El Señor te ama. Di l sa, di Jezi renmen w. Dile al que está a su lado que el Señor te ama. Èske ou menm ou renmen Jezi tou? ¿Y tú amas al Señor? Si w renmen Jezi, bay Jezi yon aplodisman. Si le ama al Señor, dale un aplauso al Señor. Ki gen 3 zan. Que tenía 3 años. Èske legliz ap tande sa m ap di la? La iglesia está escuchando esa noche. Si w ap tande, prete m yon amèn. Si está escuchando, diga amén. Si w ap tande, prete m yon kout amèn. Si está escuchando, préstame un amén. Si w pa vle prete m, vann mwen yon amèn. Si no me quieres prestar, véndeme un amén. Papa pitit la. El padre del niño. Li se yon bòs mason. Es una masológica. Li se yon kontremèt. Es un contramaestre de la masonería. Depi l fin marye avèk madanm nan. Después que se casó con la señora. Li pa janm jwenn yon jou travay. Nunca encontró un día de trabajo. Li pa travay. No trabajaba. Men madanm lan. Pero la esposa. Se yon sèvant de Dye. Era una sierva del Señor. Li toujou ay nan jèn. Siempre ayunaba. Chak madi. Todos los martes. Chak vandredi. Cada viernes. Li sou lamontay. Estaba en la montaña. L ay jene. Ayunaba. Sa fè m konprann. Eso me hace saber. Nenpòt moun k ap lapriyè. Cualquier persona que está en oración. Li pa ka pèdi batay. No puede perder la victoria. Mwen vin di w aswè a. Vengo a decirte en esta noche. Batay w ap mennen an. La batalla que está. Anndan semèn kwazad sa. Dentro de esta campaña. Pandan w ap lapriyè ladan. Mientras ora en él. Ou pa ka pèdi batay. No puede perder la batalla. Leve men w dwat. Alce su mano bien derecho. Di Seyè, pa kite m pèdi batay. Di, Señor, no me deje perder la batalla. Di Seyè, pa kite m pèdi batay. Di, Señor, no me deje derrotar. O non de kiyès ou di sa? En el nombre de cuál lo dice. Gade, m ap mennen w kay yon bòkò. Te voy a llevar donde alguien. Bòkò sa. Ese brujo. Se yon gwo bòkò. Es un brujo muy grande. Bòkò sa. Este brujo. Li konn travay. Él sabe trabajar. Bòkò sa. Este brujo. Li ka fè w jwenn sa w gen bezwen. Él puede concederte todo lo que necesitas. Pa bliye. No se olvide. Se yon sèl kote. Es un solo sitio. Lè Bondye fè yon bagay. Cuando el Señor hace algo, Li fè l pou ou nèt. Él lo hizo único. San okenn enterè. Sin ningún interés. San okenn avantaj. Sin ninguna ventaja. Se sèl Bondye. El único Dios. Misye ale kay bòkò a vre. Se fue el hombre donde el brujo. Lè l rive lakay bòkò a. Cuando llegó donde el brujo, Yo rele dyab la pou li. Llamaron al demonio. Lè dyab la moute. Cuando llegó el diablo, Li di misye konsa. Le dijo el hombre: Kisa w vin chèche isi? ¿Qué tú vienes a buscar aquí? Misye di se afè pa bon. El hombre le dijo que mis cosas no está caminando bien. Ki mete m deyò. Que me ha sacado para acá. Pandan l fin di sa. Después lo que le dijo, Dyab la di misye. El diablo le dijo a él: Depi w wè se isi w rive. ¿Viste que llegaste aquí? Fò w fè sakrifis. Tú tienes que hacer sacrificio. Leve men w di alelouya. Alza esa mano y diga aleluya. Leve men w pi dwat, kriye alelouya. Más alto, diga aleluya. ¿Qué vas a hacer? Misye di konsa. El hombre le dijo. Madanm li gen yon ti kouzin li t rete avè l. Le dijo: mi esposa tiene una prima que vive con él. Se li menm l ap bay pou l gen lajan. Se le voy a entregarlo para yo ser rico. Bòkò a di li pa achte kouzin. El brujo le dijo: yo no compro primo. Bòkò a di pale vit. El brujo le dijo: habla rápido. Misye di l ap vann yon ponyèt li. Le dijo: te voy a entregar un brazo. Dyab la di m pa achte ponyèt isi a. El hombre le dijo: aquí no compramos brazo. Misye di m ap vann yon je m. Le dije que te voy a dar un ojo. Dyab la di m pa achte je. Le dijo por igual: no quiero ojo. Misye di kèt. Le dijo: wow. Si madanm mwen mouri. Si mi esposa muere, m ap gen lajan. Voy a tener dinero. M ap ka jwenn yon lòt fi pou m marye. Yo puedo conseguir otra mujer para casarme. Li di bòkò a, Le dijo al brujo, m ap vann ou madanm. Emma, te voy a dar mi esposa. Men li bliye si madanm lan Pero se le olvidó que si su se te yon esposa sèvant de Dye. Era una sierva del Señor. Se sa m ap ankouraje w aswè a. Eso es lo que te animo en esta noche. Se pou toujou fè efò. Siempre esfuérzate Pou yon sèvant. Para que sea una sierva Oubyen yon sèvitè o un servidor del Señor. Lè dyab la rale yon moso glas. Cuando el diablo jaló un espejo, Li gade nan moso glas la. Miró hacia el espejo, Li site non madanm nan. Cantó, mentó el nombre de la mujer. Li wè madanm lan nan mitan. Vio la mujer en el medio. Yon pakèt moun men yo anlè. Un lote de personas que tenían la mano hacia arriba. Sa vle di mitan moun sa yo. Significa que esa población, Se moun k ap lapriyè yo. Persona que estaba en oración. Lè w leve men anlè. Cuando levante su mano al cielo, Se yon siy de viktwa. Es un signo de victoria. Lè w leve men anlè. Cuando alce su mano, Se yon siy de konba. Es un signo de combate. Lè yo leve men anlè. Cuando alce su mano, Lakay bòkò gen pwoblèm. En la casa del diablo tiene Lè w leve men anlè. Cuando alce su mano, Mond envizib gen pwoblèm. El mundo invisible tiene problemas. Lè w leve men anlè. Cuando alce su mano, Ou boulvèse mond satanik lan. Oye, atormenta el mundo satánico. Leve de men anlè kounye a. Levante dos manos arriba. Di Seyè boulvèse yo. Dice, atormenta el mundo en el nombre de Jesús satánico. Desann men w. Baje su mano. Dyab la di li pa bezwen moun sa. El demonio le dijo: "Yo no quiero ese tipo de persona". Paske moun sa gate. Porque esa señora está dañada. Kisa k fè l gate deja? ¿Por qué estaba dañada? Paske l gen Jezi. Porque tenía a Cristo. Nenpòt moun ki gen Jezi. Cualquier persona que tiene a Cristo nan lavi yo, en su vida, ou se yon moun ki gate. Usted es una persona dañada. M deklare san Jezi travèse. Declaro en el nombre de Jesús la sangre de Cristo te atormenta y te atraviesa. Gon moun k ap tande m la. Hay alguien que me escuche en esta noche. Gon moun k ap tande m la. Hay alguien que me escuche en esta noche. Pa konn nan ki direksyon li ye. No sé en qué dirección circula. Ou gon gwo pwoblèm nan lavi w. Usted tiene un problema muy grande. Men se yon demon k vin ak pwoblèm sa. Pero es un demonio que trajo ese problema. Pandan n ap pale la. Mientras estamos hablando ahora mismo, Mwen deklare sou moun sa. Te declaro sobre ti esa persona. Ke pisans Bondye ay touche l kounye a. Que la presencia del Señor te toque en esta noche. Ke pisans Bondye ay touche l kounye a. Que te toque en este mismo momento. Ke pisans Bondye touche l kounye a. El demonio le dijo: "Yo no quiero esa mujer". Dyab la, misye di konsa. Y el hombre le dijo, L ap vann pitit gason l genyen. Le dijo que voy a dar mi hijo. On sèl pitit. El único hijo que tenía. Li pa gen de. No tenía ni dos. Li pa gen twa. No tenía ni tres. Li pa gen kat. No tenía ni cuatro. Sèlman yon sèl. El único hijo que tenía. Li dakò pou vann pitit. Aceptó para entregárselo al diablo. Dyab la bay misye yon boutèy. El diablo le entregó una botella Ki gon siwo ladan. Que tenía una melaza adentro. Tankou se yon siwo myèl. Era como una miel. Men siwo sa a. Pero esta miel Se yon pwazon li ye. Era un veneno. Se yon pwazon li ye. Era un veneno. Se yon pwazon li ye. Era un veneno. Lè l rive lakay li. Cuando llegó a su casa, Pou l bay pitit gason an. Para entregárselo al hijo. Bwè yon kiyè siwo. Para que bebiera una cucharada de ahí. E depi l fin bwè siwo a. De una vez que terminó de tomar esa miel, Pitit gason an mouri. El hijo iba a ser muerto. E lè l fin mouri. Y después que se acaba de morir, Pou l antere l rapid. Había que enterrarlo rápidamente. Aprè 3 jou. Después de 3 días, Dyab la di l ap bay yon sak lajan. El diablo le dijo que iba a entregar un saco de dinero. Men chak lè manman pitit la. Pero cada rato que la madre del hijo Konn moute sou lamontay nan jèn. Sube a la montaña a ayunar, Li konn al avèk pitit sa. Llevaba al niño. Gen yon kantik. Había un cántico. Yo konn chante. Ellos entonaba Anndan jèn nan. Dentro de la ayuno. Ozana lakay la. Osana en el hogar. Satan pa ka antre. El diablo no puede penetrar. Lè papa rive lakay la. Cuando el padre llega a la casa, Li di madanm li konsa. Le dijo a la esposa: Mwen sispèk pitit nou an gen vè. Yo estoy sospechoso que el niño tiene lombrices. Mwen jwenn siwo sa bon pou vè. Encontré ese melaza que sirve para parásito. M achte siwo a. Traje ese jarabe Pou bay pitit la pou mwen. Para darle al niño para los parásitos. Pandan l fin achte siwo, li bay siwo a. Después que trajo el jarabe, Li gen yon kouzen li soti Miami. Había un primo que vino de Miami. Ki gen 2 semèn. Que tenía 2 semanas. K ap mande pou li, pa ka jwenn li. Preguntaba por él, pero no lo encontraba. Pou l al trase yon kay pou li. Para que le marcara una casa. Se menm moman sa tou. En ese mismo momento, L al trase kay la. Se fue y marcó la casa. Li di madanm nan konsa. Le dijo a su esposa: Lè w fin bay pitit la siwo a. Después que tú le das el jarabe al niño, W a rele m. Me llama. Rezon fè l di l a rele l la. Por lo cual le dijo que me llamaba. Paske l konnen depi l fin bwè siwo a. Porque sabe después que el niño tome el jarabe, Pitit la ap mouri. El niño se va a fallecer. Gen ènmi k fè pwojè lanmò sou lavi w. Hay muchos enemigos que hacen plan sobre su vida. Al di yo konsa. Dile así. Ou pa ka mouri nenpòt jan. Tú no puedes morir de cualquier manera. Ou pa ka mouri mò pwazon. No puedes ser muerto por envenenado. Ou pa ka mouri mò aksidan. Tú no puedes ser por accidente. Ou pa ka mouri mò baka. Tú no puedes morir por vaca. Ou pa ka mouri mò kout bal. Tú no puedes ser abaleado. Paske lavi w kache. Porque tu vida está escondido. Pa dèyè rido. Tras del manto. Ki nan dènye pòt syèl la. Está en el último del cielo. Si se ou menm mechan ap pousuiv. Si es a ti que te está persiguiendo, Fyèl a pete avan w mouri a. Va a morir antes de. Seke boutèy la. Movió la botella. Li di pitit mwen ouvè bouch ou. Le dijo: mi hijo, abre la boca. Menm kote pitit la ouvè bouch li. De una vez que abrió la boca, Pou l bwè siwo a. Para tomar el jarabe, Ki se yon pwazon. Que era un veneno, Pou touye pitit la. Para matar el hijo. Pitit la di manman m. Le dijo: madre. Ozana lakay la. El Hosanna está en la casa. Satan pa ka antre. Y el diablo no puede penetrar. Ban m fè w konprann pawòl sa. Déjame decirte esa palabra. Prezans Sentespri de Dye. La presencia del Señor Se andedan kè nou ye. Es dentro de su corazón que está. Prezans Bondye andedan nou. La presencia del Señor está dentro de ti. Siwo a pral antre anndan pitit la. El jarabe que iba a entrar dentro de Se li menm ki Satan. Era el demonio. Piske pitit la gen prezans Bondye anndan l. Y como el niño tenía la presencia del Señor, Li di manman l konsa. Le dijo: madre, así. Ozana lakay la. Hosanna está en mi casa. Satan pa ka antre. El diablo no puede entrar. Si w pa t gen Ozana sa. Si no tuviera ese Hosanna, Yo te gentan touye w nan kout Hace rato tú hubieras sido muerto envenenado. Si w pa t gen Ozana sa. Si tú no tuvieras ese Hosanna que es el Señor, Ènmi an te gentan fè w fou deja. El enemigo hace rato hubiera volvido loco. Si w pa t gen Ozana sa. Si usted no tuviera ese Hosanna, Chanprèl te gentan touye w deja. Hace rato que esos demonios tuvieran. Si w pa t gen Ozana sa. Si no tuviera ese Hosanna, Kafe w te gentan koule avèk ma. Hace rato tu café había sido colado. Men pliske w gen Ozana. Por lo tanto que tiene a Cristo, Ènmi an fè kòve. El enemigo hace de balde. Ènmi an fè kòve. Ha venido de balde el enemigo. Depi l atake w. Si te ataca, Se Ozana l jwenn. Es Hosanna que va a encontrar, que es Jesucristo. Lè l rele w nan terin nan. Cuando te trae, cuando te llama, Se Ozana k parèt. Es Hosanna que llegó, que es Jesucristo. Lè l rele w nan jibile a. Cuando te jala en el jubileo, Se Ozana k parèt. Es Jesucristo que es Hosanna que Konbyen moun ki gen Ozana sa? ¿Cuánta gente tiene a Jesucristo que es Leve men w, alelouya. Levante su mano a Dios, gloria a Dios. Pitit la bwè siwo a. El niño tomó el jarabe. Siwo a pa fè pitit la anyen. El jarabe no le hizo absolutamente nada. Aplauso para el Señor. Lè papa soti nan travay. Cuando vino el Señor del trabajo, Li wè pitit la vivan, li pa mouri. Vio que el niño estaba vivo y no estaba muerto. Olye siwo a touye pitit la. En vez del jarabe matar al niño, Li fè pitit la dòmi. Lo durmió al niño. Li bay apeti pou l manje. Le dio apetito para comer. Li fè figi l gonfle. Oye, le aumentó la cara. Li kòmanse plen ti gason an. Su cara estaba muy lleno, se aumentó de peso. Paske Ozana anndan pitit la. Porque el Señor Hosanna estaba dentro del niño. M ankouraje w aswè a. Te animo en esta noche. Ou menm ki nan levanjil. Usted que está en el evangelio. Olye w kite levanjil. En vez de dejar el evangelio, Se avanse pou w avanse pou pi devan. Echa más adelante, te digo. Olye w bay Bondye vag. En vez de dar la espalda al Señor, Se rete pou rete lakay Bondye. Tiene que mantenerse en la casa del Señor. M ap pwofite pou di asanble a sa. Aprovecho para decir a la asamblea, Deyò a pa gen anyen ladan. Allá afuera absolutamente nada hay. Si te gen yon bagay serye. Si hubiera algo serio, Sè Marie Michel pa t ap konvèti. Esa señora que es la señora María, Frè Adlis Ceid pa t ap konvèti. Ninguno de ellos hubiera sido convertido. Si gen yon bagay serye. Si hubiera algo en serio fuera, Se nan levanjil li ye. En el evangelio que está. Leve men w di mwen renmen Bondye. Alce su mano, diga que amo al Señor. Pitit la fè 3 jou l ap bwè siwo. El niño duró 3 días bebiendo el jarabe. Pa gen anyen mal ki pase. Absolutamente nada le pasó. Jous fè 3 jou a. El tercer día, Pou pitit la, pou y al dèyè sak lajan. Para ir a buscar el dinero, sea su padre, Pou papa pitit la t al dèyè sak lajan kay bòkò. Para que el padre del niño fuera a buscar el saco de dinero del brujo. Li retounen kay bòkò. Volvió donde el brujo. Li di bòkò a konsa. Le dijo al brujo. Pitit la pa mouri. Óyeme, el niño no se ha muerto. Mwen jwenn travay kounye a. Encontré ahora dinero, trabajo. Mwen jwenn travay kounye a. Encontré labor. Mwen vin kite sa. Yo vengo a deshacer de lo que hablamos. Dyab la di misye, El diablo le dijo a él, ou mèt ale. Te puede ir. Aprè 3 jou, Después de 3 días, se ou menm k ap mouri. Eres tú que se va a ser muerto. Mechan fouye twou a. El enemigo hace el hoyo, Se li menm ki tonbe la. Él mismo cayó en el hoyo. Frape men w, pete yon kri si w ka. Aplauso, diga al Señor. Dale un aplauso al Señor. Pete yon kri, pete yon kri. Dale un grito al Señor. Dale un grito al Señor. Dale un L ap plenyen. En todo el camino quejaba, quejaba y lloraba. Li di dyab pa bezwen madanm li. Le dijo, el diablo no me quiere, no quiere a mi esposa. Dyab pa bezwen pitit la. El diablo no necesita a mi hijo. Kounye a se mwen k pral mouri. Ahora soy yo que voy a pasar por ello. Mwen pral swiv menm levanjil madanm mwen. Ahora yo voy a seguir el mismo evangelio de mi esposa. Lè l rive lakay la. Cuando llegó a la casa, Li pa jwenn madanm li. No encontró a su esposa. Li pa jwenn pitit la. No encontró al hijo. Li di se pa lòt kote yo ye. Le dijo, no en otro sitio que yo estaba. Se anndan legliz la nan jèn nan. Está ya en el ayuno en la iglesia. Se la y lapriyè. Ahora se fueron a orar allí. Li kouri moute nan mòn nan. Salió huyendo a la montaña. Lè l rive nan mòn nan. Cuando llegó a la montaña, Li jwenn y ap adore. Encuentra a ellos adorando. Ozana lakay la. Hosanna está en la casa. Satan pa ka antre. El diablo no puede entrar. Ozana lakay la. Hosanna está en la casa. Satan pa ka antre. Adoraba que el diablo no puede entrar. Li mete ajenou. Hincó Devan sèvant. Frente a la señora Ki t ap adore a. Que estaba adorando. Li di ban m Ozana. Le dijo, dame a Hosanna que es Yo priye pou li. Y oraron por él. L aksepte Jezi. Aceptó al Señor Jesucristo Kòm Sovè e Seyè. Como su Señor y Salvador. Aprè 3 jou. Después de 3 días, Misye abiye. Ese hombre se vistió. Li mete yon chemiz gran manch. Puso una camisa manga larga. Li mete yon pantalon twal. Puso un pantalón de tela. Li mete kòl nan kou l. Se encorbató. Li mete soulye nan pye l. Se puso su calzado. Li pran yon ti Bib fransè. Agarró una Biblia francesa. Li di li pral pot tèt li bay bòkò. Dice que voy a llevar mi cabeza ante el diablo. Lè l rive devan pòtal bòkò. Cuando llegó en la puerta del diablo, Li jwenn bòkò a. Encontró el demonio Gon gwo dyab sou tèt li. Con un diablo metido en la cabeza. L ap fè yon travay pou yon moun. Estaba haciendo un misterio a otra persona. Pandan dyab la sou li. Cuando el diablo, mientras estaba endemoniado, Bòkò a di misye konsa. El bocó le dijo a él, Bagay santi sa. Ese bajo hediondo, Ou p ap antre anndan lakay mwen. Usted no va a entrar en mi casa. Se la menm tou. Ahí mismo, Li wè nan li menm li gen Bondye tout bon. Vio realmente en él había Jesucristo. Konbyen moun ki kwè nan Bondye sa? ¿Cuántos creen en ese Señor Jesucristo? Konbyen moun ki kwè nan levanjil pwisans sa? ¿Cuántas personas creen en ese evangelio de Konbyen moun ki kwè nan levanjil onksyon sa? ¿Cuántos creen en esta unción del Konbyen moun ki kwè nan levanjil de gras sa? ¿Cuántos creen en ese evangelio de gracia? Nan levanjil de viktwa sa? En ese evangelio de poder. Mwen deklare aswè a. Declaro en esta noche. Tout moun ki t ap tande m la. Todo lo que me estaba escuchando. Nenpòt kote w te kanpe. Donde quiera que usted esté parado. Mwen mande Bondye beni w. Pido al Señor que te bendiga. Se pou Bondye ba w sa w bezwen. Dios tiene que darte lo que necesitas. Si w pa t nan travay, ke Bondye ba w travay. Si no estaba trabajando, tiene que conseguir trabajo. Si w te bezwen marye, ke Bondye marye w. Si quiere una boda, tiene que conseguir. Si w te bezwen yon pitit, ke Bondye ba w pitit la. Si tiene un hijo, si quiere un hijo, te lo va a conseguir. Si w te bezwen yon bon madanm, ke Bondye ba ou l. Si quiere una buena esposa, que Dios te lo dé. Si w te bezwen yon bon mari, ke Bondye ba ou l. Si quiere un buen esposo, que lo consiga. Ou menm komès ou kraze. Usted que su negocio está desbaratado. Ke Bondye remoute komès la ankò. El Señor lo vuelva, lo restaura. Ou menm ki pa t ka dòmi. Usted que no tiene sueño. Se pou Bondye fè w dòmi. Que el Señor te dé sueño de nuevo. Ou menm ki pa t ka manje. Usted que estaba, no podía comer. Se pou Bondye fè w manje. Que el Señor te dé apetito. Leve men w anlè dwat. Alce su mano bien derecho. Gon benediksyon pou ou aswè. Bendición para ti en esta noche. Gen 50 moun la aswè. Hay 50 personas ahí en esta noche. Leseyè ap beni yo. El Señor lo va a bendecir. Yè swa l te ban nou 100 moun. El Señor anoche le dio 100 personas. Aswè a. Esta noche. Leseyè motive m. Me ha motivado el Señor. Pou 50 moun. Por 50 personas. Pami 50 moun sa yo. Entre esas 50 personas. Se 50 moun k antrave. Son 50 personas que están 50 moun ki pa gen manman. 50 personas que no están, que no tienen madre, que no tiene nadie que los socorre. 50 moun lavi a tou nwa pou yo. 50 personas que la vida le ha puesto oscuro. 50 moun ki pa wè wout pou yo pase. 50 personas que no ve la salida. Mwen vle w fè yon eksperyans lafwa. Necesito que haga una experiencia de fe. Yon eksperyans lafwa. Una experiencia de fe. Mwen mande tout moun kanpe sou pye yo. Te pido toda esa persona que pare sobre sus pies. Pral fè yon deklarasyon. Vamos a hacer una declaración. Yon deklarasyon mirak. Una declaración milagrosa. Yon deklarasyon liberasyon. Una declaración de liberación. Yon deklarasyon pwofetik. Una liberación profética. Mwen mande w tout moun nèt. Pido a toda esa persona. Leve de men w dwat konsa. Levante sus dos manos bien derecho. Devan syèl la. Ante el cielo. Pa pale. No hable. Pa fè bri. No haga bulla. Rete an silans. Quédate en silencio. Bondye pral touche w la. Dios te va a tocar. Leve men w. Alce su mano. Kite zye w fèmen. Cierra sus ojos.